Antanke paran, nou toujou ap mande tèt nou si pitit nou yo konnen sa yo menm yo vle nan lavi a. E nou toujou ap mande tèt nou tou si yo menm yo serye sou sa yo ta vle pouswiv nan lavi a, nan domèn edikasyon ou nan domèn pwofesyonèl, ou menm èske yo kapab planifye lavi yo endepandamman de nou menm. Nou poze tout kesyon sa yo paske nan je nou e nan je kèk e anpil lòt paran, pitit nou yo ap konpòte yo san yon sans de responsabilite, ok, san pa egzanp yo pa gen kèk objektif ki klè nan lavi a. E se sa k fè menm ke nou panse kèlkefwa mank de responsabilite timoun yo souvan fè nou doute ke avni yo ap yon avni ki gen anpil siksè ladan l. Tanpri pa yon jan jije m mal. Mwen pa vle di ke yo pa ka eksplore diferan posibilite epi swiv pwòp chemen pa yo, ou dimwens fè pwòp chwa yo nan lavi. E menm aprann pwòp pwofesyon yo, ou dimwens pran pwòp inisyativ yo nan lavi a. Nou rekonèt ke timoun nou yo gen dwa planifye pwòp avni yo. Men travay ou, travay mwen kòm paran, se pou nou pote atansyon soutni e sou jan pitit nou yo ap deside pou yo ta wè kisa yo dwe fè nan lavi a, ou dimwens si yo dwe rete lekòl, oubyen si yo dwe pouswiv yon edikasyon siperyè, oubyen travay. Se poutèt sa mwen panse ke travay nou kòm paran, e jisteman se pou nou ankouraje yo, pou yo gen pi bon edikasyon posib, epi pou yo sispann chanje lide yo twò souvan. E sepandan, pandan ke nou ka admèt ke pitit nou yo e dwe eksplore diferan opsyon, tankou travay, oubyen etid, oubyen pwofesyon, epi ann nou kontinye raple yo tou ke yo dwe reflechi seryezman sou kote yo vle ale nan lavi a. Epi, ann nou ankouraje yo tou pou yo pa abandone bagay ki pi enpòtan pou yo, bagay ki kapab pèmèt yo gen plis siksè nan lavi a, olye ke bagay k ap fè yo lite e, dizon, avèk difikilte nan lavi a. Mwen menm, kòm paran, mwen kwè ke nou gen yon bagay pou nou di. Lè nou wè pitit nou yo gen yon travay jodi a, epi yo kite travay la san okenn rezon, e oubyen san yo pa menm planifye ki pa an avan ke yo dwe fè. Kòm paran, nou p ap janm pa la pou nou voye je sou timoun nou, pou nou anseye yo, pou nou konseye yo. Konsèy mwen ta gen pou paran yo, se kenbe la e toujou la pou timoun yo. Alò, konsèy m ta vle bay jèn fi oubyen jèn gason ki ap eksplore, yo k ap planifye sa yo ta vle vini, sa yo ta dwe fè nan lavi a, se ke ou dwe fè sa avèk anpil serye, avèk anpil responsabilite, avèk anpil detèminasyon. Ban m di w, se pa yon pwoblèm si pa egzanp ou ka chanje lide w sou yon bagay ou ta dwe aprann, sou yon bagay ou ta dwe fè. Yon sèl bagay m ap fè w konnen, se ke lè w fè sa twò souvan, lè w chanje lide w twò souvan, sa kapab pote dekourajman, kapab pote fristrasyon, e anpil fwa ka koze echèk tou nan lavi w, des échecs ke ou menm ou p ap janm ka sòti de li menm. Donk, panse a sa w dwe fè, panse a sa w vle vini, men fè sa avèk, dizon, pèspikasite, fè sa avèk bòn konpreyansyon.